Ann Ayiti, depi w pa gen mwayen, pa gen pyès moun k ap respekte w. Depi w pa fèt nan yon fanmi ki gen kòb, yo p ap pran w pou anyen. M pa rekonèt ou men, m konnen menm jan avè m, ou se yon viktim ki toujou anvi vanje pou sa yo fè l sibi. Zòrèy mwen pa bon men, li pa anpeche m tande w k ap kriye pou jan sa boule w. Men fè silans, kwè nan tèt ou, travay, pouswiv rèv ou, kite reyisit ou vanje pou ou pito. Elwanye tout moun k ap di ou p ap janm anyen nan vi w yo. Tout moun k ap di ke w pa gen dwa reyalize anyen nan vi w yo. Pou kwayans limitant yo pa touye rèv ou. Avan ou kite tè sa a, yo dwe kanpe pou yo bat bravo pou ou nan somè a. Ou mèt bliye non m, men pa bliye mesaj sa a.